Alo, alo, mes amours, jodi a nou vini ansanm avèk yon videyo pou nou di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou nou e sa l ap kontinye fè pou nou pandan 2021 sa ki pral antre a ankò. E nou di bonjou bonjou ansanm avèk ou menm, sa depan lè videyo sa ap rive sou ou, e bonswa osi tou ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo sa. Mèsi ansanm avèk tout moun ki te pran tan yo, ki gade videyo nou pandan kèlke mwa nou fè chanèl la, ki toujou fè bon kòmantè anba videyo pou nou, e ki toujou pataje yo, nou di w mèsi, ke Bondye kontinye pwoteje w ansanm avèk tout fanmi w, ke l beni w, ke tout sa ke l pat gentan fè pou ou nan ane 2020 sa, e l akonpli yo pou ou nan 2021 sa. Chers amours. Ok. Ou menm ki t ap travay lopital, e depi lè maladi sa antre an mwa fevriye, men maladi a la m kwè depi an desanm 2019, men nou pa t twò fokis sou li, pote atansyon. Men se nan fevriye yo pral bay maladi sa enpòtans nan peyi a. E sa koz tou anpil moun mouri. Ou menm ki t ap travay lopital depi nan moman sa, ki t ap travay nan nursing home, nan nenpòt, depi se nan bagay sante, domèn sante ke ou t ap travay. Bondye konsève lavi w, malgre gen anpil moun kale, gen anpil nurse, nursing assistant, doktè, tout kalite moun ki ale, moun terapis, moun nenpòt moun, moun k ap travay nan laboratwa, moun k ap travay nan respirasyon, tout kalite moun, gen pakèt ladan yo ki mouri. Men ou menm, Bondye fè w favè ou la, ou pa pi bon pase moun sa yo. Petèt se konsa pou Bondye te pran yo, e pou Bondye, pou yo te ka sove. Pafwa gen de moun k ap mache byen ansanm avèk Bondye tout bon. Ou wè li nan yon sikonstans, Bondye kite l mouri, se pa paske Bondye pa gen pouvwa pou l te geri l, men se fason sa Bondye wè l ap ka gen nanm sa, nanm sa ap sove, se fason sa pou l pran moun sa. E si l geri l, moun sa pral bliye egzistans Bondye, li p ap sèvi Bondye ankò. E se fason sa pou Bondye domine l avèk maladi a pou l genyen l, Bondye pran l. Men pa paske w soti, ou pi entelektyèl, ou pi gen lajan, ou pi moun pase moun nan, ou pi konn gen, pi benyen, pi gen bèl rad, ou pi yon bèl moun, non se pa sa ditou. Nou tout enpòtan devan zye Bondye, nou tout gen menm amou devan zye Bondye. Bondye renmen tout pitit li, paske se li menm ki te vin mouri, pran sakrifis pou nou. Pa gen lòt moun ankò ki te pran sakrifis sa yo pou nou, sof ke Jezi Kris ki te pran yo pou nou. Ou gon mas N95 ki toujou nan vizaj ou. Gen moun ki travay 8 èdtan, gen moun ki travay 12 èdtan, gen moun tou ki fè 16 èdtan, ou gon mas nan vizaj ou. Ou respire anndan mas la, ou wote anndan mas la, ou rann gaz anndan mas la k nan vizaj ou a. E tout sa w mete deyò yo, yo antre anndan w ankò. Bondye sove w. E mas sa yo, lè w kenbe yo nan vizaj ou twòp konsa, w ap respire ladan l, li vin rive yon moman, li bay yon move sant dwòl nan vizaj ou. E Bondye konsève w. Ou menm ki se nwa, ayisyèn, ayisyen ki menm jan ansanm avèk mwen, e lòt afriken, afrikèn yo tou, te soufri menm sa nou menm ayisyèn t ap soufri nan travay. Lè maladi sa fèk vini, se nou menm moun nwa yo, yo te plis ap voye sou moun ki malad sa yo. A se blanch yo pè. Se nou menm yo t ap bay pou bay tout sèvis. Se nou menm yo te bay yo. Men Bondye konsève lavi nou. Avèk bon jan te, bon jan remèd. Epi nou priye Bondye. Bondye gen kontwòl sitiyasyon an. Bondye sove lavi w. Jodi a se yon jou pou di Bondye mèsi. 2020 sa, li mete dlo nan zye anpil moun. Anpil moun mouri. 300 konbyen mil moun ki mouri. Ou te ka ladann. M te ka gon frè m, manman m te ka ladann. Sè m te ka ladann. Tou. Men Bondye fè nou gras. An nou pa rete engra. Ann di l mèsi. Ane sa met anpil tristès, anpil pwoblèm, anpil dezolasyon, anpil difikilte, anpil maladi. Ou menm k ap soufri avèk yon azma, opresyon. Ou wè maladi sa pa pran w, kowonaviris pa pran w pou l fese w atè. Di Bondye mèsi. Ou menm ankò ki fwajil, ki pa ka pran mikwòb, ki fè yon kansè, Bondye pa kite maladi sa vini sou ou. Ou menm ki anemi, li pa kite maladi sa vin sou ou pou l pran w pou l toufe w yon sèl kou pou w ale. Di Bondye mèsi. Ou menm ki gen sante toujou, di Bondye mèsi. Ou menm ki gen opòtinite ki travay, ki voye yon dodo, eskize m, yon dola bay yon fanmi w an Ayiti pou fèt la. Di Bondye mèsi paske l te ede w. Te gen travay sa l te kenbe w. Gen anpil moun travay yo pèdi nan moman viris sa ki pa travay. Men ou menm ou gen chans ou travay menm jan avè m, menm jan avèk yon lòt. Ann remèsye Bondye pou sa. E ou menm ki gon bagay malonèt ke ou te konn fè nan 2020 sa. Malgre tou, Bondye epanye lavi w. Paske l gen plan sou lavi w. Ou bezwen chanje. Ou bezwen kite zak malonèt sa. Ou menm ki te konn ap pale moun mal, ou bezwen chanje, Bondye gon plan pou vi w. Si l pa kite w ale nan pandan 2020 sa k t ap ravaje moun sa, touye moun sa. Ou menm ki renmen pale moun mal. Ou menm ki renmen vòlè afè moun. Ou menm jèn gason k ap antre lakay madan marye al kouche fanm moun yo. Mari fi sa bare ansanm avè w li pa touye w. Se Bondye ki fè l pa touye w. Ou bezwen chanje. E nou fè zak sa yo nou ta sipoze mouri. Kòman w imajine w w al kouche an fanm lakay gason an ki achte kabann ki pete tout afè l anndan kay madanm ni pou pa wont. Non plis ou fin pran, ou fin pran madanm ni, epi se li menm ankò k pou ba w kote anndan lakay li ankò pou vin kouche l. Nou pa menm panse pou n ta di kite n al chache yon otèl pou n ale avèk vagabòn nou an, voryèn nou an, pou nou pati avè l. Ou bezwen chanje, ou bezwen kite. Se pa paske w bon jènjan ki fè w pa mouri. Se Bondye ki kenbe moun sa, mari moun sa, l pa touye w. Ou menm ki nan mari moun, k ap vòlè mari moun, k ap fè maji, k ap fè tout bagay, ou bezwen chanje. Ou bezwen kite. Ou menm ki gen 2 nèg alafwa, ou bezwen chanje. Avèk on sèl nèg pou rete, sa w renmen an pran l. Ou menm k ap bay manti, k kache dèyè on telefòn, ou an Ayiti k kache dèyè on telefòn, k ap rele mari w nan telefòn, di w malad, di w sesi, di w sela, pou l voye lajan ba ou. Ou menm ki pran plezi w nan kale tèt dyaspora k ap redi byen di travay. Ou bezwen chanje mantalite sa yo. Pa rantre ansanm avèk yo nan 2021 an. Li pa bon pou ou. Bondye ap kwaze ansanm avèk ou fè twòp. Bondye kite ou pase tout moman difikilte sa yo nan 2020 an. Li pa etenn souf ou. Li bezwen w chanje. Men si w panse se aslè ou aslè twòp, entelijan ou entelijan twòp, entelijan ou entelijan twòp, sa k pare, sa k, eskize m, sa k pare pou ou nan 2021 sa, se konnen w pa konnen. Si mwen, si mwen ou menm, m chanje. Mwen lave men m nan tout zak malonèt ke m te konn fè. Ou menm ki gon fanmi w, ki konn voye lajan ba ou pou jere yon biznis pou li k vòlè l, ou bezwen chanje. Ou menm yon fanmi pran, li mete rete nan yon kay, li redi fè. W ap fè maji pou l bliye kay la, ou bezwen chanje. Boutèy maji ou plante anndan lakou moun yo, nan kwen kay moun yo, al retire l. Ou menm ki gen anbisye de frè w, de sè w, k ap redi, k ap pwogrese, ou rayi l poutèt yon vye machin, poutèt yon vye travay, poutèt yon vye rad, yon vye soulye, yon vye sandal. Ou bezwen chanje lavi w avan 2021 an antre. Depi minwi, eskize mwen, depi 11 è 59. Ou bezwen chanje aswè a menm. Retire mantalite egoyis ou. Menm lè yon moun fin ede, fin lonje lamen ba ou, di moun sa, se pa moun sa k ta pou ede w. Ou soti pou touye lavi l, pou detwi lavi moun sa. Ou bezwen chanje. Ou menm k ap prete liv nan men moun ki entelijan, lekòl, w al fè maji pou pran konesans pa yo, ou bezwen chanje. Ou menm kidnapè k ap mache vyole moun, k ap mache vòlè tout jounen, ou bezwen chanje. Bondye ofri yon chans ansanm avèk ou menm ankò. Si ou pa kite, ou ap kontre ansanm avèk zo grann ou nan 2021 sa. Ou menm k ap viv an Ayiti, ki pase nan tout moman difisil kidnapè vòlè sa yo, yo pa kidnape w, yo pa vòlè yon bous ou, yo pa touye w, yo pa vyole w, jèn fi, jèn gason, yo pa pran w pou y al fè pederas ansanm avèk ou. Ou bezwen di Bondye mèsi, pa rete engra. Ou bezwen lapriyè avan minwi rive pou remèsye Bondye. Paske ane 2020 an se pa t yon bon ane l te ye pou nou. Se yon ane mizè, yon ane traka, yon ane pwoblèm li te ye pou nou. Si w gen vi toujou, gen souf de vi toujou nan ou menm, fè louranj pou Bondye. Se pa yon bòkò, pye sal, pye blanch, vye maji pouri ki mete w la, se gras Bondye fè w. Ou bezwen chanje. Ou bezwen, eskize m, ou bezwen repanti. Ou bezwen vin yon lòt moun. Ou menm k ap mache joure moun maten, midi e swa sou entènèt la. K ap antre, ou menm jèn gason k ap joure fanm, antre nan kò fanm, di betiz sal. Ou bezwen chanje. Ou menm pastè magouyè k ap fè 50 ofrann nan yon sèl sèvis ki dire 4 èdtan, 2 zèdtan, 3 zèdtan. K ap ranmase lajan, ou bezwen chanje. Ou toujou gon lajan ou bezwen ranmase. Men nou pa janm di, ok, lajan m te bezwen ranmase a, mwen ranmase l, rès la m ap fè kado ansanm avè, ansanm avè, m ap fè zèv ansanm avè moun ki pa gen yon mari, ki yon granmoun pèsonaj, ki pa gen yon moun ki pou ede l. Ou menm pastè magouyè ki konnen se yon fo pastè ou ye, yon fake pastè ou ye, ou bezwen chanje. Predikatè sa w ye a, dam misyonè, madan pastè, ou bezwen chanje, ou bezwen soti nan gwoup ou ye a. Gen yon pakèt legliz, chak moun gen gwoup pa yo. Si w ap sèvi Bondye, sèvi l byen. Pastè k ap voye moute sou moun, lè w konnen w fidèl ou nan yon sitiyasyon, rele l pale avè l. Pa al moute sou chè pou w al preche. Depi nou tande yon koze nan zòrèy goch nou, nou pa menm tande l byen. Nou moute chè ak gwo palto nou sou nou pou nou vin devore moun, k ap mete divizyon, k ap chire legliz, k ap fè moun kite legliz. Ou bezwen chanje. Videyo sa se pou nou. M ap kite l la. M pa vle li rive pi long ankò. Lè w tande videyo sa, pa kenbe l pou ou. Malè a ou menm ki kenbe videyo sa pou ou sèlman. Sa w pran se pou ou. M bezwen n pataje, fòk ou pataje l. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk ou jodi 31 desanm sa. Pou n di Bondye mèsi pou sa l fè pou nou. Ki pa kite nou eskize, ki pa kite nou mouri. Ane a. Rete a lapè Bondye.